Fantom, papa rap la, tout moun konn Fantom. Fantom gon bagay li te di ki gen rapò avèk talan, kòm ou mansyone talan, n ap tou fè yon rive sou sa. Sa ta sanble nan yon entèvyou Fantom t ap fè, yo te mande l kiyès li panse ki kòmsi pa gen talan nan biznis nou an, li te mete w nan lis la kòm yon moun ki pa konn sa w ap fè a, ki pa ka fè sa w ap fè a. E men, m pa reyalize w te pale de sa oubyen bay repons de sa. Kisa, kòmsi kòman w te pran sa lè misye di yon koze konsa sou ou? Bon, e misye se yon gran pou mwen. Misye se yon wa nan game lan. So, pou l ap denigre, pou l ap desann yon atis k ap eseye, atis k ap eseye fè sa l ap fè a, pou mwen, li vin rabese misye nan zye m. Konprann mwen? Talan pa chanje, m toujou ba l respè a. Fantom se youn nan premye moun ki mennen m nan yon studio. Fantom te fè l, te trè klè avè m ke li pa renmen moun ki sanble m. So, pou mwen, kòmantè misye lan se plis yon bagay ki gen pou wè avèk koulè po m ke talan. Petèt Fantom konnen kijan m travay pou m rive kote m rive la. Ou konprann mwen? So, m toujou, m pa renmen pale moun mal. Po, kòmsi koulè, ou kwè l rive jis la? Bon, m gen opinyon pa m. Like, si ou mande m, ou poze m yon kesyon, nou di jodi a n ap onèt. Pou mwen, m pa panse ke se yon kesyon talan. Gade m, mwen, gade m. Kote m rive jodi a, se pa ni manman m, ni papa m, ni kòb fanmi m ki fè m rive kote m rive a. Se anpil travay. So, si m rive la ak tout travay sa, epi atis k ap ankadre m, Izolan ki kore m, Baky ki kore m, Trouble ki te kore m, yon pakèt atis ki te kore m, m pa panse ke se yon mank de talan. M panse la se yon haine ke mwen menm mwen pa ka konprann. Chak moun ka gen opinyon pa l sou rezon an. But mwen menm, m plis wè ke se yon lòt haine. Se pa vreman. Se pa pwoblèm sa l genyen. Tèt chaje, tèt chaje. Ok, Kanis, e kounya la, ou gade, gade, gade Q&A ou pa w la pou wè kòman la, kòman moun yo ap rive sou ou ladann. Gade byen pou wè si moun yo ap anvayi w.